Pafwa w pa vle tande m. Sonje pawòl konn detwi. Rèv anpil moun ap konstwi. Yeah. Can we go slowly? Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl mwen an ki se Landy in Briana. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou, m pral moutre nou kijan mwen prepare favori noodles Briana. Se konsa l renmen l, li renmen l ansanm avèk lèt. So, avan n kòmanse, m ap di nou tout mèsi, mèsi a tout moun ki abòne a chanèl lan, mèsi tout moun ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Mèsi a nou menm ki like videyo e ki osi pataje videyo. Mèsi anpil guys. Mèsi anpil. Ok guys, nou pral kòmanse ansanm avèk pwosès lan. So sa m genyen la, m gen yon pake noodles. M gen yon ti epis dous. Bon, m pa vrèman mete anpil paske ou konnen se yon timoun li ye. M gen lèt galon, m pral mete yon ti kal lèt kanasyon ladann tou. Epi ti kal esans, pa anpil, yon ti kal. M konn mete fwomaj, men maten an m pa gen fwomaj ladann, se sa k fè m pa mete fwomaj. So, ann gade pwosès la ansanm avè m, guys. Sa se yon manje ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Brianna renmen li anpil e li fè l gwosi tou. Li fè l gwosi anpil. So, ou menm ki ta renmen fè jan de bagay sa pou timoun ou, pa ezite fè l. Ok? Depi timoun nan renmen l, fè l pou li. Ok? Ann gade ansanm avè m. So, sa m pral fè la, m pral mete dlo a bouyi. Sa m ap fè la, m ap vide dlo an, m pral mete dlo an bouyi. Mwen mete anpe dlo, m mete yon ti kal dlo paske m pral mete yon ti lèt bouyi ansanm avèk li. Men li, sa se mezi dlo m mete an. Ok, sa se dlo an. Ok, sa se dlo an. M mete dlo an sou dife an. Epi, sa se epis dous lan. M mete l ladan. Epi m mete yon ti kal sèl, yon ti kal sèl tou piti. Ok, sa sifi. Epi, n ap tann dlo a bouyi. Lè dlo an bouyi, pou n ka mete noodles lan ladan, pou l ka bouyi, ok? Ok guys, dlo a bouyi kounya. Dlo a bouyi, sa m pral fè, m pral mete noodles lan. E noodles lan, m pral mete noodles. Ok, sa se noodles lan. Mete noodles lan. Epi, m ap kite l bouyi. Kite l bouyi epi pou li ka vin soup epi pou m ka ajoute lèt lan. Ok guys, li kòmanse prèske kwit. Ok guys, spaghetti a kòmanse prèske bon. So, m ap tann nan dlo an pou dlo an ratresi epi m pral vide lèt galon an ladan. Ok. M ap tann dlo a fin seche nèt. M pa konnen si nou wè byen paske li fè nwa, gen anpil lapli k ap tonbe deyò an epi kay la fè nwa. So se sa k fè m pa ka wè li byen. Ok. Gade la, dlo a prèske fini. Epi sa m pral fè kounya la, m pral ajoute lèt la ladan. Ok guys, m gentan ajoute lèt la ladan, m pa mete anpil lèt. Yon ti kal lèt mwen mete. Epi m ap tann li bouyi pou m ka mete yon ti sik ladan. Men li pa vrèman anpil sik, yon ti kal sik, like yon kiyè sik. Paske ou pa vle bay timoun nan bagay lan twò dous pou ka ede l pwoteje dan li. Ou konnen timoun nan se sa l ap renmen vrèman vre, bagay ki dous lan, men ou menm ki manman timoun nan fò w pwoteje li. Si w pa ba li bagay ki tèlman dous, paske pwoblèm nan pi devan se pou ou li pral ye. So m ap tann li fè yon ti bouyi la. Epi pou m ajoute sik la ladan. Ok, ann swiv ansanm avè m. Ok guys, jan n ap gade a la, ou ka wè ke li ap bouyi. Li ap bouyi. Sa m pral fè kounya la, m pral ajoute sik la ladan. Yon ti kal sik. Bon, pou mwen, li twòp, men m p ap mete tout, m ap kite rès la. Ok, nou mete sik la. N ap kite l fè yon ti bouyi tou piti pou sik la ka fonn. Epi sa n pral fè, nou pral ajoute lèt kanasyon an. M pa mete anpil lèt kanasyon ladan l. So, se sa k fè m mete l yon ti kòp konsa pou n ka wè. Yon piti ti kòp li ye. Men li. Men li. Piti ti kòp li. Yeah. Nou konnen spaghetti gwosi moun, spaghetti avèk lèt gwosi moun. Sorry. Li gwosi moun anpil e Brianna vrèman, vrèman renmen lè m fè noodles ansanm avèk lèt lan pou li. So, kisa m pral fè la? M ap vide lèt lan. Yon ti kal lèt. Jis mete l, ou konnen, pou ba l yon ti gou. Men dèfwa m konn fè l sèlman avèk lèt galon an. M konn mete fwomaj, men m pa gen fwomaj maten an la, so se sa k fè m pa mete fwomaj la ladan. So, epi kounye a m pral ajoute yon ti kal esans, pa anpil esans. Wi, yon ti kal esans. Men li pa anpil, jis yon ti kal. Men li, that's it. Si ou konnen se yon timoun li ye, ou jis ap chèche bay l anpil, pou ba l yon ti gou, but li pa vrèman yon obligasyon pou mete li. Si ou konnen nou menm paran ayisyen toujou vle pou n mete yon ekstra gou nan bagay lan, so sa k fè m mete yon ti kal esans tou piti. Epi tou lè, ou pa dwe kite l fin sèch. Ou pa dwe kite l fin sèch pou timoun nan jwenn yon ti bagay. So, la li vrèman bon. Li vrèman fini. So, m pral montre nou kijan li look. Ok guys, sa se rezilta final lan. So, lè w fin bay pitit ou sa, li kore pou jistan ou fè dine pou li. Ok, so li kore la. Jan n ka tande a, Brianna kontan. Li kontan, li pa ka tann pou l frèt pou li al manje. So, lè m fin bay sa, epi m ba li yon ti dlo. Epi l kore, li kore pou jis lè m pral fè manje pou li talè la ankò. Yeah, se pou ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, guys. Pa bliye si w renmen videyo an, ban m yon ti like. Pataje l a yon moun ou panse ki ap bezwen jan de videyo sa yo. E si ou poko abòne a chanèl la, m ta swete pandan w ap gade videyo sa la, ou abòne a chanèl la pou mwen silvouplè. So, se te sa m te pote pou nou jodi a. Aprè yon lòt fwa ankò nan lòt ti videyo. Bye bye, mwen renmen nou tout. Bye. Take my hand and trust me.